19 janvye 2022 an, yon mach ki te demare devan plas. Se dirijan ansanm òganizasyon politik nasyonal yo ki òganize manifestasyon sa mèkredi 19 janvye 2022 an, yon mach ki te demare devan plas Konstitisyon an ki t al bout devan lokal Primati an pou mande Premye Minis Ariel Henry aplike alalet akò 11 septanm 2021 an ki prevwa yon gouvènans apeze ak efikas. Pwotestatè yo di fòk pwoblèm ensekirite ak kidnaping nan rezoud, san bliye pwogram apezman sosyal gouvènman an dwe mete nan katye defavorize yo. Nou siyen akò sou baz yon apèzman sosyal, gen sekirite, genyen apèzman sou kesyon gaz la, kous machin yo. Nou wè se plis moun k ap mouri, se plis ensekirite anndan peyi a. Fòk gen sekirite nan peyi a, fòk lavi chè a fini, fòk pwogram dasenisman, fòk pwogram dapèzman sosyal la li ateri nan katye popilè yo. Nou di ke fòk gen sekirite e pou Ariel ka deklare ane 2022 a ane elektoral. E sa fè ke nou pran lari a pou n al di ke jodi a, si pèp ayisyen pa ka soufri ankò, fòk gen sekirite nan peyi a. Nou mande sekirite e sekirite n ap chache anndan peyi a. Kidonk vwala la rezon ki fè ke nou menm nou pran lari a pou n al denonse sa ki pa bon, pou n al denonse jan gang yo pran peyi a an otaj, yo dekapitalize klas mwayèn nan. Abel Loreston ak Etzer Jean Louis, 2 pami plizyè òganizatè manif sa a di si Premye Minis Ariel Henry pa respekte akò 11 septanm nan, li dwe lage pye l. Akò sa nou siyen avèk Ariel la, kòm Ariel se yon doktè, kòm Ariel pase nan tèt peyi a deja, Ariel konnen si w gon akò ou siyen avèk yon nèg, nan akò a pa gen ti piti, pa gen gwo moun. Akò a, moun ki siyen akò a, tout sa w ap fè yo dwe pase devan moun ki fè sa. Fòk sa fini. Si Ariel pa kapab bay sekirite pou l retire kò l, nou di ankò, si Ariel pa ka bay sekirite, fò li retire kò l, wè pa wè, 7 fevriye, Ariel ka ale. Pandansetan, Premye Minis Ariel Henry di l ap travay seryezman pou rezoud pwoblèm sosyopolitik ak ekonomik.